Bagay kòmsi ki domine m plis baz sa e top sekrè li ye menn. Bon bagay sa si l vante menn, si bagay sa manke pran lari, m pap baw manti, ou ka rete ou pa janm tande m ankò e nouvèl lanmò m ou pran menn. Men ou pa di m sa k pase menn. Èske w konnen lanmò manman manzè menn? Yo, m te la lè bagay la menn. E se son patnè m ki fè l menn. Tankou, tankou, tankou m te ka di w. Èske se yon fim ou sot gade ki fè w pale konsa? M pa konprann anyen w ap di m la baz. Ou serye menn? M konn abitye ba w manti? M di m pa di sa menn, men tankou, ou pa ke bagay m pa konprann lè mwen t ap se manman l ou te la. Baz. Veronica e sè w. Ah! Yo, bay Veronica e sè m nan menn, li gentan sètifye menn, ok? E bagay sa gentan konfime baz. Tès ADN bay m gentan di w bagay sa deja menn. Men sa kap banm pwoblèm, dezyèm bagay bay, yo bay yo fon sèl, yo bay tout bagay yo antre nan tèt m on sèl kou menn, prèske fou menn. Bon sa pou fè? Pran yon ti tan, pran yon ti tan pou reflechi, paske mwen menm tou m pa ka ba w konsèy la, m pa ka di w anyen. Paske mwen bagay yo anpil la, m pa konprann anyen nan anyen. Se pran yon ti tan pou reflechi menn. N ap jere sa yon lòt fason menn, ok. So bagay sa pou. E kot Veronica li menm anndan? Fè moun sa yo si m te ka lwen yo baz li tap bon pou mwen menm. Sèl fason m te ka santi m byen la. E m pa baw manti si wè pa tande m tou ou konnen m kite kay sa menm. Kòm pa gen anyen an Ayiti ki an kèlke sòt ki fyab a 100 pou 100, donk m pap kite m pap kite sa enève m twòp. W ap remete an kesyon rezilta laboratwa la? Selena, m ap eksplike w ke Veronica se pitit fi m ke l ye. Veronica pa pitit fi w, Veronica est une bâtarde. Ok? E ou mèt te fè sa ke ou vle. Ou mèt te fè tout tès ki egziste nan le monde entier. Veronica pap janm siyen menm jan avèk nou, 1. E dezyèmman, m pap janm konsidere l kòm yon manb nan fanmi m. Se swa jamè. Mon oncle, m ka poze yon kesyon? Se bagay an granmoun. Pe bouch ou. Selena, Veronica se pitit fi m ke l ye. E m pral pran swen l jan m te sipoze fè l si m te okouran de sa. Ke w fache ou pa, ou dwe l respè. Se premye pitit fi m ke l ye. Bonjou bonswa fanatik mwen yo byenveni sou chanèl CL production ebyen jodi a mwen pote pou nou Veronica pati final la ebyen ladann la nou ka byen remake kote mesye dam yo menm yap reflechi de sa kap pase a ebyen se konsa misye li menm lap reflechi lap di pou janl te gentan rive lwen ansanm ak Veronica epi pou se kounya bagay sa ap pale el te gentan gen santiman pou li e kòman moun nan sosyete a pral gade yo aprè yo te fin fè tout sa yo te gen pou yo fè ebyen matant la li menm ki paka asepte sa frè a dil la li oblije di konsa ke Pa gen moun kap ka fèm asepte Veronica kòm nyès mwen men kanmenm map toujou konsiderel kòm yon etranje menm si m wè frèm nan chwazi okipel kòm pitit li enben mezanmi bagay yo myèl kite yon kòmantè pou mwen e dim kisa nou panse de matant lan nan kòmantè a fanatik mwen yo. Ebyen fanatik mwen yo, nou kap gade la la Veronica li menm kap fè ti pwòpte lakay li, ebyen se konsa madam Selena vin desann li menm, li dil konsa kote te ti dejene li menm dat sa lap ret tann li anlè a li pa janm vini poul pran kòb pou li al fè manje, ebyen konsa se Veronica dil konsa ke li menm li pat konn monte anlè al dèyè kòb. Ebyen se konsa dam nan li menm tou dil konsa ke se pa paske frèl la foli moun fol moutel li tal fonksyone avèk manmanw pou panse ou gen yon dwa nan kay la. Ebyen konsa se Veronica li menm fache li di madam Jojo m pale w deja pa pale de manmanm si w bezwen m gen respè pou ou nan kay sa. Ebyen fanatik mwen yo pandan Dave tap mache konsa se konsa li wè Dan avèk yon nèg epi li di Dan kiyès nèg sa ebyen se konsa Dan li menm arive fèl wont devan mesye a e mesye a menm arive pousel e fèl wont e imilye misye ebyen se konsa aprè li fin pouse Dave ebyen se konsa Dave di mesye a konsa li mouri frèt ebyen mezanmi ka gon gwo dyèl la Dan ka leve ant mesye sa yo dim nan kòmantè a kisa nou panse de Dan li menm aprè aksyon sa li fin poze sou Dave la. Ebyen fanatik, ebyen se konsa, Selena li menm ki al wè Bibi, ebyen se konsa li pran trip sou Bibi, e l ap di Bibi konsa ke jan w te damou Veronica sa, m te toujou konn pale w, poutan kounya se te sè w. Ebyen se konsa Bibi li menm ap di matant kòman w fè ka ri nan yon dosye konsa? Ebyen se konsa li menm li di non, e nòmal pou m ri nou paske lè yo pale avè nou nou pa tande yo gen menm sa papa w renmen pran malerèz. Ebyen se konsa Selena li menm t ap mache nan moral Bibi li menm. Di èske Selena gen rezon avèk dosye sa ke l ap pran an, l ap grèdè l, l ap pale anpil lan, olye pou l te fè yon bagay ki pi bon toujou. Ebyen fanatik mwen yo, manman a pitit tout lage nan mouda nan mouda Veronica. Men se konsa, pitit Selena li menm vin arive vin Veronica chita, ebyen se konsa li rale Veronica nan kòlèt pou l pale ansanm avè l. E li menm arive tire kalòt nan figi Veronica. Ebyen se konsa Veronica pa gad sa a lejè, li remèt li kalòt la. Men fanatik mwen yo di m kisa nou panse de pitit Selena li menm, kisa l fè, èske se yon bon bagay? E na di m nan kòmantè a fanatik mwen yo, e na di m kisa nou panse de manman ak pitit. Ebyen fanatik mwen yo, Veronica li menm ki arive sove pitit Selena a pran moto sa pral frape l, ebyen se konsa konsyans demwazèl la gèlè touche l, li pa menm jan avèk manman li, ebyen se konsa l al kot Veronica li menm l al remèsye l pou sa li te fè pou li la, pou jan li te sove l la. Fanatik mwen yo, di m èske sa n panse de Veronica, èske se pa yon bon moun aprè gwosè jès sa l fin fè a, aprè jan demwazèl la li menm t ap derespekte l la? Na fè m konnen nan kòmantè a fanatik mwen yo. Pandan Bibi li menm ap diskite avèk demwazèl la, ebyen se konsa, pandan Bibi ap di konsa ke kijan Veronica pral santi l la aprè li fin konnen se li menm ki tiye manman l. Epi kijan Joey li menm pral pran sa, èske Joey ap kanpe avè yo? Ebyen se konsa Veronica li te kache dèyè mi an li menm ki t ap koute yo fanatik mwen yo. Ebyen se konsa Bibi li menm ki te santi gwo prezans yon moun ki nan kay la ankò, ebyen se konsa Bibi al gade. Lè Bibi al gade li pa wè pèsonn men Veronica gentan kache li kouri l ale fanatik mwen yo. Sa vrèman tris pou Veronica, li pa t janm panse ke Bibi t ap fè yon bagay konsa. E Bibi li menm e pa fòt li, li pa t panse ke Veronica li menm te sè l e dam nan se te bèlmè l. Ebyen fanatik mwen yo, ann swiv avè m. Ebyen fanatik mwen yo, aprè Veronica fin konnen ke se Bibi ki konplis nan lanmò manman l, ebyen se konsa Veronica li menm fanatik mwen yo pa fè ni 1 ni 2 ni 3, li al chache vanje manman l pandan Bibi ke li menm l ap dòmi. Ebyen se konsa Veronica li menm l ale, l ale vanje manman l, li pran yon kouto pou l al pike Bibi. Ebyen se konsa tout souvni ke li menm avèk Bibi yo te konn ap pase ansanm yo tout vin nan tèt li, men li pa vin arive kapab fè Bibi mal. E tout souvni kote yo te konn ap pale, e kote Bibi te konn ap ede l, e kote yo te konn ap fè tout bagay nèt fanatik mwen yo. E menm kote a, Bibi li menm pa ka arive pike, e Veronica pa ka arive pike Bibi li menm aprè pou jan li te konn pase bon moman avèk Bibi. Epi li oblije olye li viv avèk sikatris sa ap gad Bibi anndan kay la, li oblije pran valiz li pou l mawon pou l kite kay la fanatik mwen yo. Enben pandan Veronica li menm pran wout baryè l pou l ale akoz li pa ka viv avèk sa k ap pase anndan kay la e sa l ap tande. Enben se konsa li vin kontre a Joe. Enben se konsa Joe di poukisa l prale pandan l fin konnen e mesye a e papa l. Enben li di konsa ke li menm li p ap ka rete nan kay la e li di konsa èske l ap gen pou l abandone papa l. E Veronica menm di konsa ke lè m te bezwen l lan li pa t la, enben sa m gen m pa ka abandone l la. Enben se konsa Veronica di konsa, so ou pa bezwen pale, so mwen menm pa gen anyen k ap fè m rete la. Mwen menm m ap oblije ale. Enben se konsa li bo Joe epi li vire do l ale. Enben aprè Veronica fin kite kay la, se konsa tout bagay kòmanse ap mache pou li. Enben se konsa papa l li menm vin voye yon lèt pou li pa Joe. Enben se konsa papa l ap esplike l kòman ke lè l te rankontre manman l e kòman l te fè disparèt li, kòman l te fè kite l e li pa t janm konn si manman l te ansent li. Enben li ofri Veronica li menm yon djòb e l di Veronica konsa pou l vin pran relè a, pou l okipe tout restoran, tout bagay nèt pou li pa viv sou avèk moun ankò. Enben se konsa Veronica vrèman kontan e papa sipliye l avan nan lèt la pou li te ka pran e kòmand yo. Enben mezanmi fanatik mwen yo di m kisa n panse pou Veronica, èske n kontan pou li anpil pou sa k ap fèt nan vil la? Ebyen fanatik mwen, m ap kite nou nan rès feyton pou n tande lèt la avè m. Epi na di m kisa n panse. Pa bliye abòne, like, pataje pou n ankouraje m pot pi bèl feyton pou nou ankò. Ok fanatik mwen yo, na tchaw nan yon lòt videyo. Tu me manques énormément. Je comprends que tu refuses tout contact avec moi et que tu ne sois pas prête à me pardonner. À cause de mon immaturité plus jeune, j'ai abandonné ta mère parce que mes parents m'avaient déjà fiancé à une fille du même rang social que moi, étant l'héritière des plus grandes chaînes d'hôtels et restaurants du pays. Une opportunité unique pour mon père d'accroître son pouvoir que je ne pouvais oser lui refuser à l'époque. J'ignorais qu'elle était enceinte. Par cette regrettable négligence, tu as grandi sans moi sans mon amour et ma protection. Chaque parole que tu m'as dite m'a déchiré le cœur et blessé l'âme. J'étais éperdument amoureux de ta mère. Après la mort de ma femme, ma vie n'avait plus de sens. J'ai défoulé ma rage sur mon fils et mis toute mon attention dans ma carrière pour oublier ma douleur et ce vide que la découverte de ton existence vient de combler. Tu as de nouveau illuminé ma vie. Je suis honoré d'être ton père. J'espère qu'un jour, tu me pardonneras et qu'on pourra resserrer les liens. Après la mort de ma femme, tout ce qu'elle possédait sont devenus à moi et j'ai trop à gérer avec ma carrière d'avocat. Je te laisse la direction des hôtels et restaurants. Dis oui, s'il te plaît. Accepte de prendre le relais. Tu en es capable et tu le mérites. J'attends ta réponse. Ton père qui t'aime de toute son âme.